Bonjou, bonswa tout fanatik Nancy Kids Santé yo. E jodi an, jan m te pwomèt nou an, m vini avèk yon resèt kreyòl pou nou. E jis avan ke nou kòmanse, m ap di w mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki se yon zanmi fidèl chanèl Nancy Kids Santé an. E mèsi ou menm ki toujou kite yon kòmantè, yon jèm, e ki toujou ede nou pataje videyo yo. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, n ap envite w fè sa kounye a, e ou p ap regrèt. Jan m te pwomèt nou an, mezanmi, jodi an m vin avèk yon resèt kreyòl, jan m di nou an, ki se berejèn boukannen. Jan n ap gade la, nou wè m gen tout preparasyon yo ki gentan fèt. E nou genyen berejèn nan ki te gentan boukannen. Nou konnen lè n ap boukannen yon bagay, ou jis mete li sou dife. Epi, lè li fin boukannen, jan w wè po li nwa la, se konsa w ap kite l frèt, epi ou kale l. Pou preparasyon an, nou genyen tomat, nou genyen zonyon, nou genyen pwavwon, e avèk epis sa yo m ap montre la ki se sazon polvo. Alò, sazon an poud. Epi salsa china ki se yon sòs ke nou itilize ki ba manje gou, ki ba l koulè. Nou genyen sèl, nou genyen yon magi ki rele adobo, nou genyen yon ti bè rekame sa ke nou genyen Ayiti, nou gen vinèg, nou gen yon sazon ki rele Natulisimo. Men tout sa yo m ap di la, nou menm ki Ayiti ki gen tout epis kreyòl nou yo, sa se lay moulu, ki gen tout epis kreyòl nou yo, sa se yon magi nou pa genyen, e magi kreyolito an, gen yon lòt isi wi, men m pa vrèman, m pa manje magi ankò. Depi m sòti Ayiti, m pa manje magi ankò. E nou, tout sa yo m ap montre la, nou pa bezwen enkyete nou. Nou genyen yo. Nou gen pwawo, nou gen lay, nou gen pwavwon, nou genyen tout kalite epis, ten a pèsi nou gen Ayiti yo, nou itilize e ki menm savè lan plis elve ke sa nou wè m ap itilize la. Men pou mwen menm ki pa genyen yo frèch jan nou genyen yo an, se sa yo mwen itilize kote m ye an. Ok? E n ap kòmanse la, nou fin kale berejèn nan. Berejèn sa fin boukannen, li kale. Kounye a la, li nan yon asyèt avèk yon fouchèt, ou pral bat berejèn sa. Men lè berejèn nan boukannen an, se kòmsi se ton berejèn ki te kuit ou te bouyi nan chodyè, jan nou konn fè lè n ap fè legim nan. Ok? Men la, nou sèlman boukannen l avèk po a, li gen dlo anndan l ki, ou konnen berejèn nan se yon bagay ki gen dlo li ye. Avèk dlo k anndan l lan, li kuit pou kont li kòmsi l te bouyi. Epi, ou kraze li avèk fouchèt. Ou menm ki pa vle itilize fouchèt, ou ka itilize yon manch pilon pou kraze l. Kounye a la, w ap suiv ansanm avè m nan videyo an. E mete pwalon an chofe pandan m ap kraze berejèn nan avèk fouchèt lan. Men ni. N ap kraze li jiskaske li vin fen, kòmsi se te bouyi ou te bouyi l ou te pile l. Men mezanmi, m ap di nou sa, pa gen bagay gou konsa. Ou menm k ap gade videyo sa, m ap envite w fè eksperyans lan. Nou tout gen berejèn nan tout kote nou ye. Eseye fè resèt sa jan nou wè m fè l lan. Epi n a ban m nouvèl la nan yon kòmantè, n a kite nouvèl pou mwen, n a di m Nancy, sa w te di an se pa manti. Berejèn sa tèlman gou, m p ap manje berejèn bouyi ankò. Ok, kounye a la, mwen menm m pa manje anpil lwil. Ok, m sèlman manje, menm bè lan, m pa manje anpil bè, se pa aza konsa m fè manje avèk bè. La ou wè m mete bè lan fè yon ti chofe a fe dou nan pwalon an. Ok, pandan m ap kraze berejèn nan, m ap kraze l, m ap kraze l jiskaske li fen. Ok, avèk yon fouchèt. Nou ka remake jan l ye la, kòman nou wè li gentan trè bèl. E se si, bon, m ka di nou l kòmanse gou. Se mwen k konn sa l ye. Ay, e pa bagay ki gou a demi non, mes amours. Kounye a la, m te gen pwavwon, zonyon, tomat ki rache. M ap mete yon ti zonyon rache nan lwil la. W ap wè m gen de pati zonyon, youn rache an piti de, epi youn rache an jilyèt. Nòmalman, medam, m konnen nou pral pratike. Lè nou ap fè manje, le pli souvan lè nou fri zonyon nan manje an, nan epis w ap fri an, lè ou fri zonyon an, Ay, li ba li yon savè tèt chaje, yon odè tèt chaje. Nou fè eksperyans lan, m ap tann repons nou nan kòmantè. Ok? La, zonyon ap fri nan lwil lan, men se pa yon fe ki cho, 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 non. Nou ka remake jan l ye an. Sèlman ki pou chofe bè la avèk zonyon an. Ki pa fri pou l boule. Ok? La, m ap mete tomat la. Tomat sa te rache an peti de tou. Ok. Se yon manje ki trè fasil, trè, trè, trè fasil. Anpil lòt nasyon renmen manje sa, e se yon manje kòmsi lè w ale nan restoran, ou kòmande li, li trè, trè, trè chè, men poutan nou gen lakay nou. E petèt kòm li pa nan koutim nou, nou pa vrèman konn pratike l. Men se yon pla ki trè chè e ki trè kòmande tou. Anpil lòt nasyon ki konnen l, yo renmen l anpil. Ok. Men, medam, jan m di nou an, menm gason yo tou, gen gason k ap gade videyo an ki konn fè manje. Nou ka fè eksperyans lan. Li fasil pou prepare e sesi li trè, trè, trè apetisan. Avèk yon diri blan, avèk bannann peze, avèk yon diri avèk pwa kongo. Ah, se koupe dwèt. La, m mete yon ti Natulisimo. Natulisimo sa se yon epis ki fèt avèk zonyon, lay, pèsi, e se li menm ki Natulisimo a, ki trè natirèl. La, m ap mete yon ti Maggi adobo. Maggi sa, li pa fò menm jan avèk moun ki Ayiti yo ki konnen Criolito. Li pa fò menm jan avè l, byen ke m te vrèman renmen manje Criolito. Depi m pa jwenn li, m tou kite manje Maggi. Ya, men adobo an pa fò menm jan avè l. La, m ap mete yon ti Maggi ki rele Gallinita. Li trè bon, men li pa fò tou. Wè yon ti pakèt piti an, m mete anviwon demi ladan. Paske jan m di nou an, m pa manje Maggi ankò, m pa manje anpil lwil, m pran prekosyon. La, berejèn nan gentan ban nou yon bèl koulè. Anfen, e m santi gen nan nou k kòmanse ap niche dwèt nou. La, m ap mete yon ti sazon likid. Paske ou konnen m pa gen menm epis nou gen Ayiti an, pou moun ki Ayiti yo. M jis gen sa tou prepare. Ok, se kounye a m mete yon ti salsa china. Sa li bay yon ti koulè, epi li bay yon ti gou tou. Ok, m ap vire li. W ap fè tout byen melanje. Jan n ap remake pwalon an, chodyè mwen, se konsa, se estil chodyè sa yo mwen itilize. Paske sa yo, yo pa bay pwoblèm lè ke ou mete yo sou dife. Lè yo vin cho, yo degaje fè ki trè bon pou sante w. La nou wè m ap mete lay moulu an. Rezon k fè m pa t mete li avan depi ansanm avèk zonyon an, se paske ou konnen lay sa yo, e avèk sa yo moulen l lan, yo mete ti likid ladan l, ti dlo ladan l. Lè ke ou mete l nan lwil cho an, li tèlman pete, epi, e kòmsi ou te gen yon lwil cho, ou te lage dlo ladan l. Moun ki konn fè manje yo, nou gentan wè sa m vle di, l ap brile ponyèt ou, l ap sal kwizin nan. Tan sa, m pa renmen mete l nan lwil lan konsa. M tann lè m fin mete kèlke bagay, m mete l epi m ba l tan pou l kuit. Ok? Li p ap deranje manje an ditou. La, l ap bouyi. Pou lay lan kuit ladan l, zonyon an, tomat lan, tout nèt ap byen melanje avèk lòt ti epis mwen mete yo, ki deja pral fè berejèn nou an trè, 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 trè gou, medam. A yon diri blan, ooh! Depi nou tande jan m ap pale a, nou gentan wè se yon manje mwen degiste. La se yon crema de leche ki se krèm lèt an petite quantité. Si ou pa vle, ou ka pa mete l tou, jis fè l konsa. Men si ou p ap ou pa gen pwoblèm avè l, ou ka mete yon ti lè ekreme. Sa se yon vyann rache ki se pica pollo. M te gen li tou prepare. Epi kounye a m mete l pran gou nan fas ke m ap prepare an. M konnen nou konn manje pica pollo, nou konn kijan l gou. Ya. Ok. La m ap kite l byen pran gou. Ou menm ki vle, sa pral depann de jan w manje, ou ka mete yon ti piman, yon ti piman pike, men isit nou pa vrèman jwenn piman pike. Ou mèt wè piman byen bèl, li pa pike vrèman. Se sèlman lè ou jwenn yon moun ki sòti Ayiti k pote pou ou. Ya. Ok, kounye a la nou pral ajoute berejèn nan ki gentan byen kraze avèk fouchèt lan. Byen kraze, ou menm ki pa vle kraze l a fouchèt, men fouchèt lan se meyè mwayen ou ka kraze l byen byen. Li pa fè bwi, ap blo blo blo, epi li kraze l fen pa rapò avèk dan yo ki ekate an. Ok? Men si ou pa vle itilize fouchèt lan, ou ka itilize manch pilon. Manch pilon nou konn pile epis yo. Oubyen yon, nenpòt sa nou vle. Men mwen menm m itilize fouchèt lan paske fouchèt lan fè li byen. Kounye a la m ap ajoute berejèn nan ki gentan byen kraze, nou gentan wè koulè l medam, kòman li bèl. E se konsa li gou tou. M ap envite nou al fè eksperyans sa a. Prepare berejèn nou, byen boukannen. Apre sa, kite l frèt, rache l, epi prepare ti epis ou, e ti zonyon, tomat, pwavwon, e ti ten a pèsi ou, piman pike, epi pou al fè eksperyans sa, kuit yon ti diri blan byen grennen. Oubyen yon ti diri a pwa kongo. Pou w ka fè eksperyans sa menm jan avè m, epi m ap tann nou nan kòmantè pou vin di m kòman ou te apresye l, kòman ou te degiste l. Mwen, feeling m plis pran ladan l se savè, e savè, kòman m te ka di sa? Ou konnen, lè w ap manje yon patat boukannen oubyen yon patat bouyi. Lè w konpare patat bouyi an avèk patat boukannen an, n ap gentan wè kisa m vle di an, ki savè m vle di. Se gou boukannen an li genyen an. Ok? Depi m ap fè manje sa, m pa manje lòt bagay ankò. M pa manje berejèn bouyi ankò, se sèlman boukannen mwen plis fè l paske m ap viv pou kont mwen, jan nou wè m fè l nan ti pwalon an la. M ap viv pou kont mwen. Lè m fè manje, m fè manje pou kont mwen. Epi, mwen ka, si m fè an kantite, m ka kite pou 2 jou oubyen 3 jou nan frijidè. Men jan nou wè l la, li anpil wi, pou mwen menm sèl. Lè m fin frape yon bèl asyèt ladan l. Eh, m konnen gen moun ki rekonèt mwen k ap gade videyo sa, y ap di, eh, jan Nancy ka frape. Kounye a la, n ap ajoute zonyon ki te rache an jilyèt lan avèk pwavwon an, sa pral ba li yon bon odè. E avèk yon ti gou zonyon kri an. M konnen gen moun k ap gad videyo sa ki rekonèt mwen, k ap di, mesye, jan Nancy ka frape, l ap viv pou kont li. Li fè asyèt berejèn sa, Nancy pral frape avè yon diri blan. Ya, se konsa. Epi, n a eskize mwen paske nou remake vwa a pa vrèman nòmal, li pa natirèl. Se ke mwen gripe. Nou konnen peryòd sa a, majorite moun sijè avèk epidemi. E pa pandemi an non, mezanmi. Pa li non.